Hello, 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 mes amours, kòman nou ye? Bonswa, bonswa, bonswa tout zanmi zèt orijinal yo. Mwen salye tout ansyen abòne m yo, mwen salye tout nouvo abòne m yo, e mwen salye ou menm ki pral abòne avèk chanèl Zèt Orijinal. Nou salye tout moun kèlkeswa kote w ye e nou di ou nou rantre lakay ou pou nou salye w, anbrase w trè fò, pou nou di w kenbe la, pa lage, kenbe la, pa lage. Mwen vini fè yon ti pale ansanm avèk ou ki nan yon sitiyasyon menm jan avèk Jozèf nan fanmi w. Petèt tout sa w manyen anyen pa mache, pwòp zanmi w leve kont ou, pwòp fanmi w leve kont ou. Wi, w ap jwenn sa yo wi, pandan w sou wout la. Se konsa, se konsa sa ye. Se konsa wout lavi w trase. Jozèf te nan mitan frè l yo, li t ap grandi, paske papa Jozèf te gen 12 pitit. Men Jozèf te onzyèm ladan yo. Li te gen 10 gran frè. Pandan l t ap grandi nan mitan yo, Bondye te toujou konn pale avèk Jozèf depi tou piti, l ap kominike li men sa k gen pou rive nan vi li, men sa l pral fè nan vi Jozèf. Epi, frè Jozèf yo, zanmi l yo, yo leve kont li. Alò, dizon frè l yo, yo leve kont Jozèf. Men Jozèf, Bondye te konn pale avèk li atravè rèv, vizyon, oudimwen sonj. Se konsa Bondye te konn ap pale avèk Jozèf. E chak sonj, oudimwen rèv Jozèf fè, li rele, Frè m yo, men sa m wè wi nan dòmi. Epi frè yo konprann. Yo detèmine o. Jan Jozèf ap pale la a, misye pi piti, nou se 10 gran frè. Epi, pou Jozèf panse ke jan l ap fè rèv la, ki sa l vle di? Epi, Jozèf ap grandi nan mitan yo, yo gen Jozèf rayiman, yo gen Jozèf rayisab, yo gen kè di kontre Jozèf. Men Jozèf te toujou ap eksplike yo rèv li fè, paske gen bagay ke l potko konprann. Li te panse se te frè li. Li te panse se menm papa yo ye, s ansanm y ap grandi. Si m ta di yo sa, sa pa ta ka fè anyen pou yo ta rive rayi m, pou yo ta rive leve kont mwen, soulve kont mwen. Se konsa Jozèf ap pale, epi li nan mitan lèlmi l, san ke l pa konnen. Jozèf te kontinye ap eksplike rèv yo, san l pa t konnen ki plan frè l yo te genyen pou li, kont lavi li, pou yo te bloke siksè l, pou yo te bloke, e frè Jozèf yo, yo te met nan tèt yo, yo te ka bloke siksè Jozèf, yo te ka bloke reyisit Jozèf. Mwen vin di ou nan videyo sa, Reyisit lan posib avèk Jezi. Viktwa lan li posib avèk Jezi. Ou menm ki malad, gerizon an posib avèk Jezi. Ou menm ki marye kèlke ane k pa gen pitit, s on edmi k kanpe kont ou, gade, se rete w ap rete, Bondye brize edmi an l ba w pase. Ou menm ki gon dlo nan zye, moun ap ri w nan sa w ye a, nan soufrans lan, yo di w p ap pase, ou p ap delivre, dlo nan zye w la p ap seche, rete nan Bondye pou wè. Se gade w ap gade. Se gade w ap gade w ap wè kijan Bondye ap travay pou ou zanmi m. Humm. Rete fidèl nan prezans Bondye, konte sou li ou pap janm soti wont. E gen yon otè ki chante yon mizik ki di. Lè Jezi di wi, lè Jezi di wi, pèsòn pa ka di non. Se vre wi. Egzakteman pou Jozèf. Frè Jozèf yo te leve kont Jozèf. Yon bon jou, frè Jozèf yo al chanje bèt. Paske papa Jozèf te kòmanse granmoun, se pitit li yo ki te pran tout responsablite pou te jere bèt yo nan bwa, al chanje yo, ba yo manje. E gen yon lè, yo ale. Papa Jozèf rele Jozèf, li di Jozèf, vin pran manje pou pote bay frè w yo nan raje a, nan forè a. Jozèf obeyi papa l, epi li pran manje a, li pote. Tout wout la, l ap rele, frè m yo, frè m yo, frè m yo, frè m yo. Epi gen youn nan frè yo k tande se Jozèf. Ou konn sa l di? Li di, a men nonm ki konn fè rèv la wi, men l ap vini. Men nèg ki konn fè rèv la, apa l ap vini, m tande l wi. Epi yo moute yon konplo kont Jozèf. Yo di y ap tiye Jozèf. Gen youn nan frè yo k di, n ap tiye l. Gen youn ki di, o, si n tiye li, papa m kòmanse granmoun. Papa m ap tou mouri wi, kisa n ap fè avèk papa m? Kòman nou pral ba l nouvèl sa a? Gen yon lòt nan frè yo k di, n ap tiye misye, n ap pran rad ki te sou li a, n ap pase l nan san l. Epi n ap di papa nou, men rad Jozèf wi nou jwenn, bèt nan bwa manje Jozèf. Kite m di w zanmi m, e sa ka rive ènmi an fè anpil plan sou lavi w, pa vre, plan malè. Men kite m di w ak Jezi, reyisit lan posib, alelouya. Ak Jezi w ap pase, ak Jezi w ap rive. Sa ka rive ou pran tan nan wout lan. Paske gen bagay fò w pase ladan yo. Jozèf te pran tan wi anvan pou l te rive. Frè yo di, ebyen, men sa n ap fè. Pa tiye li. An nou lage l nan pi a pito. Y ap planifye kont lavi yon sèvitè Bondye. Sa rive w, sa rive m souvan wi. Sa rive w tou zanmi. Ou konn nan yon fanmi w ap grandi. Ou konn nan yon fanmi se ou menm ki gen kay, pwòp fanmi an leve kont ou. Ou konn nan yon fanmi se ou menm ki gen machin, pwòp fanmi an leve kont ou. Ou konn nan yon lekòl, se ou menm Bondye ap sèvi avèk li pou fè siksè, en, pou reyisi, epi elèv lekòl yo, kamarad yo, kamarad ou yo, yo genyen hèn kont ou, en, se ou menm ki fò nan klas la, yo gen hèn kont ou. Se sa menm ki te rive Jozèf, frè l yo te avèk li, men yo te gen hèn kont Jozèf. Ebyen, lè lè a rive pou Bondye te pase ak Jozèf, pa t gen anyen ki te kapab enpeche l. Kite m di w, sè m, frè m, ou menm ki pral tande m sou chanèl Zèt Orijinal, ou gen yon jou tande, ou gen yon jou, ou gen yon jou, ou gen yon jou. Ou mèt espere, rete ak konfyans, jou pa w la gen pou rive. Menm jan Jozèf, jou pa l la te rive. E lè jou pa w la rive, pa gen pèsonn k ap ka bloke w. Lè jou pa w la rive, p ap gen barikad, Bondye ap vole avèk ou pi wo jan l te fè pou Jozèf. Mwen vin di ou, rete nan prezans Bondye. Menm lè yo bare w, w ap pase wi tande, w ap pase. Dlo nan zye w la gen pou seche. E marye w marye w pa ka fè pitit, o o, y ap iwonize w. Ou gen Bondye, pa vre? Depi w gen Bondye, ou mèt rete konfyan, ou mèt rete avèk asirans, ou mèt rete sèvi Bondye, epi Bondye ap vire bagay yo pou ou, menm jan l te vire bagay yo pou Jozèf. Nan Jenèz chapitre 50, vèsè 19. Ebyen zanmi m yo, kenbe la pa lage. Rete fidèl nan Bondye, sèvi Bondye, jou pa w la gen pou rive. Menm lè zanmi fè konplo kont ou, menm lè fanmi fè konplo kont ou, menm lè vwazinaj kanpe kont ou, dyab rasyal leve kont ou, maladi ap wouji w, doktè di w p ap geri, o o, gade, se rete w ap rete, w ap wè w pral ka doktè, doktè ap di o o! M pa wè maladi a non, menm doktè k te revele w fè maladi a, se menm doktè sa k pral di li pa wè maladi a, paske lè w rive, paske non nou ekri nan pla men Bondye, pèsòn pa ka enpeche l. Ak Bondye, reyisit lan posib. Ak Bondye, siksè a posib. Rete la, pa dekouraje. Ke Bondye beni nou, ke gras Senyè a kouvri nou. Abòne, like, kòmante, pataje. N a retounen avèk rès istwa pou ou ankò. Que le Seigneur vous bénisse et qu'il vous garde. Tchaw, tchaw!